welcome back to my channel, this is Judy. So mwen la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. M espere ke nou tout nou anfòm ansanm avèk Jezi. Tout moun rete lakay yo, pran swen tèt yo, lave men nou, epi pa bliye si se pou premye fwa wap gade videyo sa, abòne ansanm avèk chanèl lan. Avan menm ou fin gade videyo sa, klike sou subscribe ki vrèman akote sa la, ki pap pran anpil tan. Wap klike sou li epi make sure ke ou klike sou ti klòch lan ki bò kote l lan. Konsa pou kapab jwenn notifikasyon tout videyo ke mwen lage. Alright, videyo sa mwen pote 15 benefis ki genyen lè ke ou bwè lay, garlic. So nou konnen deja nan moman sa, nou bezwen anpil anpil lay pou nou bwè. So m pote 15 benefis ou ta sipoze konnen lè ke ou bwè lay. Paske se pa sèlman nan peryòd viris sa ou ta sipoze ap bwè lay, men ou ta sipoze ap bwè lay chak jou. So m pral fè w konnen 15 bagay sa yo lay fè nan kò ou lè ke ou bwè l, konsa pou kapab toujou bwè lay e konsa kap ede kenbe sistèm immune system ou vrèman wo pou kapab fight nenpòt viris ki ta gen pou vini ou bagay. Ou konprann? So, rete gade videyo sa e ke wap ba li yon like si ke ou te renmen l, abòne ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo a ansanm avèk yon lòt moun, epi wa kite kòmantè pa w la anba a nan comment section an. Alright? Premye bagay ki genyen lè ke ou bwè lay, ok? Lay genyen antibakteri ladan ki tiye bakteri ki ede ou batay kont viris, nenpòt viris li ye a. So, sa se youn nan rezon ke ou ta sipoze bwè lay chak jou. Now, dezyèm rezon ke ou ta sipoze bwè lay, se ke lay kapab ede ou ansanm avèk dan fè mal. Moun ki gen dan fè mal yo. Ou kapab pran yon moso lay, ou eseye antre li nan tout vè nan dan, m pa konnen jan moun yo konn di l la, gen moun ki gen tou nan dan yo, so ou kapab mete lay la anndan li, li kapab ede w ansanm avèk doulè an. Twazyèm nan, pou moun ki bezwen pèdi pwa. Lay se youn nan manje ki gen anti-enflamasyon ladan l. Lè ke ou bwè lay chak jou, li ede ou pèdi pwa, li ede w pèdi, lose weight. Li ede w boule grès. Youn nan fason ke ou kapab bwè li, se mete li ansanm avèk siwo myèl. Ou kapab rache lay lan epi w mete li nan on bokal siwo myèl epi w bwè yon kiyè ladan l chak maten. Ou kapab mete li nan frijidè ou konsa pou l kapab konsève, but ou kapab bwè yon kiyè ladan li chak maten. Katriyèm rezon ki fè ou ta sipoze ajoute lay nan dayèt ou oubyen manje lay, ou ka manje l, bon petèt pou gou an ou gen dwa pa ka manje l, men bwè lay chak jou, se ke li ede ou kontwole blood pressure. Blood pressure ki moun ki genyen, moun ki genyen, pou moun ki fè tansyon yo. Ok, moun ki fè tansyon yo konnen depi tansyon w moute vrèman wo, lay se yon bagay ki kapab ede w. Ou ka bwè yon vè dlo lay, ou rache 2 grenn lay, ou rache li epi w mete li nan dlo, ou bwè l pandan tout jounen an nèt, sa ap ede w desann tansyon. Senkyèm bagay ankò, lay fè, li ede w kontwole kolestewòl ou. Moun ki genyen bad cholesterol. Pa egzanp, ou manje anpil grès, so kolestewòl ou oblije ale lopital chak jou pou yo ba w yon konprime pou kapab ede ou desann kolestewòl ou. So, li enpòtan pou w ajoute lay kounya la nan manje w. Bwè dlo lay chak maten. Bwè yon vè dlo lay chak maten ap ede ou desann kolestewòl ou. Sizyèm bagay lay fè pou ou, li kapab prevent cancer. Lè ke ou ajoute lay nan daily diet ou, lay kapab tiye tout vye mikwòb, tout vye bakteri, tout bagay nèt ki te kapab kap fòme anndan kò ou, nan kò ou, ki te kapab pral fòme kansè, li prevent kansè. So, ou kapab ajoute lay nan diet ou. Chak jou, bwè yon kiyè lay ansanm avèk siwo myèl oubyen ou bwè l nan dlo, oubyen ou jis bouyi li, ou bwè li, li enpòtan pou ajoute lay nan diet ou. So, setyèm bagay lan pou moun ki pa ka respire, moun ki fè azma. Si w gen yon vye grip sou lestomak ou, tankou ki ap ou, ou, tout jounen ou pa kapab respire, ou kapab ajoute lay nan diet ou tou. Bwè dlo lay chak jou pou kapab ede ou kont grip, azma, ansanm avèk moun ki gen pwoblèm nan poumon yo. bwè li ansanm avèk siwo myèl, oubyen ou ka jis bwè yon vè dlo lay chak maten. Pou moun ki pa gen somèy, yes, si w pa ka dòmi lannuit, lay kapab ede ou dòmi nan nwit. Nan yon videyo ke m t ap gade ki di ou kapab ajoute yon grenn lay anba zòrye ou chak swa avan w al dòmi ki kapab ede ou dòmi, oubyen ou kapab fè yon vè lèt ansanm avèk lay ladan l pou kapab ede w dòmi. So, kòman w ap prepare vè lèt sa? W ap pran yon vè lèt, w ap mete l bouyi ladan l, w ap rache yon tèt lay, w ap rache li epi w ap mete li nan lèt lan pou l bouyi pou 2, 3 minit, w ap kite l bouyi. Lè l fin bouyi, ou retire li epi w lage yon kiyè siwo myèl ladan l. Se l jis bwè li 15 a 20 minit avan ke w al dòmi, and then w ap dòmi tankou yon bebe. Jis fè l si ou pa gen somèy. So, nevyèm bagay ke lay ka fè pou ou lè w bwè l chak jou, li netwaye ren ou. Gen moun ki gen pwoblèm nan ren, ki pa ka chita. Moun nan jis gen pyè nan ren, pa egzanp, ou gen pyè nan ren, ou genyen ren ou vrèman bouche ansanm avèk yon seri de pil rans ladan li, jis konsidere mete lay nan daily diet ou, nan daily routine ou chak jou ki kapab ede ou netwaye ren ou. Alright, so w ap jete yo nan pipi oubyen nan lòt bagay. But make sure ke ou pran lay chak jou. Moun ki pa gen memwa yo, timoun sitou ki ap etidye, ki pral lekòl, ki pa janm kapab sonje okenn leson, ou kapab bwè, bay timoun nan lay chak jou tou. Ba li yon vè dlo lay. Moun ki genyen gaz nan vant yo, ki toujou ap soufri gaz, ou kapab bwè te lay. Nou tout nou Ayisyen nou gentan konnen te lay lan. Depi yon moun di w m gon ti gaz, se fè te lay. So ou kapab ajoute yon 2 ou 3 tèt jiwòf, ou kapab ajoute yon moso jenjanm ladan l tou, epi ou kapab bwè te sa chak maten pou moun ki genyen pwoblèm gaz. Ede w flush sistèm ou. Alright. Ou jis santi anndan vant ou pa bon, oubyen lestomak ou pa bon, oubyen kò w pa bon, li ede w netwaye sistèm ou, flush tout sa ki pa bon nan ou. So, se sa lay fè lè ke ou bwè l chak jou. Alright? So, jan m di nou an, ou ka bwè li diferan fason, fason k ap bon pou ou an, jis make sure ke ou bwè lay chak jou. Blood sugar. Like, li gen move odè nan bouch li. Bon, tout sa tou, se yon lòt bagay ou ta sipoze bwè lay. Jis bwè lay epi l ap ede. Lay genyen ladan li, li genyen sodium, li genyen minerals, li genyen potassium, magnesium, li genyen anpil vitamin. So se jis mwen menm k ap di w bwè lay paske li genyen tout bagay sa yo ladan l. Alright, so pa gon rezon pou pa bwè l la. 15èm bagay la ankò se ke lay fè manje vrèman gou. Nou tout konn sa. So fri yon moso lay nan manje ke lè w pral fè l, ou kapab fri li nan grès lan, oubyen w pile li, ou mete l nan manje w, pa gon fason pou manje w pa gou. So li enpòtan ke pou bwè lay chak jou, guys. That's the main idea. Bwè lay chak jou. So, youn nan fason k ap ede ou bwè lay chak jou, paske tout fason sa yo, depi w bwè l, l ap fè tout sa yo nèt nan kò w, ou pa pral di w pral bwè l pou rezon sa oubyen w pa bwè l pou rezon sa. 'Cause depi w bwè l, li jis fè tout travay li sipoze fè. Depi l jwenn yon bagay nan kò w ki pa bon, li ranje l. So, m kapab konseye w, pran yon ti tan, pran yon boutèy ansanm avèk yon gwo tèt lay, rache yo byen rache, epi mete yo nan yon bokal siwo myèl, konsa ou kapab bwè li chak maten. Alright? So, nan moman sa kote ke viris sa ap pwopaje tout kote an, li enpòtan pou genyen lay lakay ou, pou kapab bwè, pou kapab bay pitit ou, pwoteje sante ou kont tout viris. So, guys, that was it for this video. Si ke ou te renmen l, give it a thumbs up. Pa bliye pou pataje li ansanm avèk yon zanmi. And then, comment below. Epi n ap wè ankò nan yon lòt video. Si w poko abòne a chanèl la, make sure ke ou fè sa kounya. Bye, guys.